Bonjou. Bonjou. Mwen byen. Mwen byen. Donk jodi a ou ap manje avèk yon pakèt kretyen sou plas la, se ak ki santiman? Santiman Bondye. Ou kontan? Wi. Ou te konn jwenn sa? Non. Se kisa w ap di yo? Hein? Se kisa w ap di yo? Mwen kontan paske yo fè sa pou mwen. Yes, toudabò nou vle pran le tan pou nou salye chak moun, entènot nou yo, oditè nou yo, moun ki te patisipe nan gran aktivite sa a ke nou òganize avèk legliz Tabernacle du Rocher chak ane. Sa se sizyèm ane nou. Nwèl la ki sa l ye? Se yon moman de pataj, yon moman damou, yon moman ke pou yonn konprann lòt, yonn viv ansanm. Se nan objektif sa, chak ane, Tabernacle du Rocher avèk tout ekip li, nou toujou an dirèk sou plas Klèsin. Se yon randevou yo konnen deja e moun yo t ap tann nou kapab wè la, se yon bagay ekstraòdinè. E sèl sa m konnen, nou gen manje, nou gen bwason, se yon bifè, se pase nan bifè a, w ap jwenn tout sa w bezwen, de pla sikilan, gen tout manje, tout manje. Objektif lan se tout sa timoun yo pa abitye jwenn chak jou. Pa egzanp, nou gen soup, nou gen kwasan, nou gen pate, nou gen pizza, nou gen gato, nou gen tout manje fresko, nou gen pati medikal la tou ki enpòtan, de medsen, e doktè Thomas, doktè Saint-Just e dòt medsen ki la, ki la pou pran swen timoun yo, ki pou la pou ba yo vitamin, ba yo siwo, ba yo bagay ke yo bezwen, ke nou konnen yo pa ka jwenn toulèjou. Yo genyen de tès rapid ke yo fè, epi ap gen swivi. Sa ki enpòtan, ou konnen, medsen sa yo, yo gen klinik yo, ap gen swivi. Timoun sa yo p ap gen pou yo peye anyen, yo pa gen medikaman yo pral achte, nou gen medikaman gratwi, e si gen swivi, yo prale nan klinik yo pou yo fè swivi medikal yo. Lè m ap pale de misyon Tabernacle du Rocher, c'est une grande église. Lè n pale de grande église, se yon legliz de famille. Moun yo gen pataj, se avèk pastè Damas Destiné. Wi, se li menm ki vini a vizyon sa, e tout moun mache nan vizyon an. E Tabernacle du Rocher, moun yo renmen vizyon sa, yo renmen pataj lan, paske nou di rezondèt, nou pa ka viv pou tèt nou, men nou dwe viv pou sila yo ki an difikilte, ki bezwen nou. Se rezon sa ki fè nou la. Se pa nou menm sèlman ki fè l, men se nou tout ansanm, e nou gen de moun aletranje tou ki voye bay piti pa chich jan yo kapab, yo sipòte gran aktivite sa, gwo mouvman sa ke nou, yo renmen anpil la. Pou Tabernacle du Rocher, chak jou, Bondye pase de yon lòt nivo avèk nou. Chak ane se yon lòt bagay. Ane sa, nou gen jenès yo, Imjitaro, ki fè fresko pou timoun yo. E nou gen, tèlman nou gen manje la, nou konnen, kòm nou konnen deja manje pa konn gaspiye, men gen manje e gen manje k dèyè toujou. Se yon siksè l ye pou nou. Pou timoun yo, n ap di yo jwaye Jezi. Si nou t ap gade jan konjonkti peyi nou ye, jan peyi an ye la, gen anpil nan yo k pa t kwè ke Tabènak di Woche t ap la. Paske sikonstans peyi an, nan kriz ke peyi an te ye, nou pa t kwè ke nou te ka fè l. Men piske Jezi te ba nou misyon sa, nou la e n ap di yo jwaye Jezi, pa bliye moman sa se moman pa yo, pa bliye nou la pou nou ansanm avè yo, pataje ansanm avè yo. E n ap tann yo ankò, nou gon lòt randevou nou ba yo 31 desanm pou yo vin klotire ane ansanm avèk nou pou la gloire de Dieu. E nou salye tout telespektatè k ap swiv nou e de patou. E nou di yo se yon tradisyon, se chak ane. Nou gen 6 an depi n ap fè sa. Paske Bondye te rekòmande nou pou n fè sa nan la parole de Dieu di nan Matye 25, lè w bay moun manje, se Bondye w bay manje. Li di mwen te grangou, ou pa t ban m manje. Nòmalman mwen te swaf, ou pa t ban m bwè. Ou konnen gen de fwa nou chwazi pou n manje a timoun yo, de fwa gen manje yo pa janm manje. E nou chwazi jou sa, yon jou espesyal, yon jou de pataj. Menm si moun ap di Nwèl pa egziste ankò, men Jezi li egziste. E Jezi li anseye nou pou nou kapab evanjelize avèk le pataj. Vwala poukwa nou fè sa sou fòm devanjelizasyon, pou nou pataje e manje pou tout moun ka manje. Nòmalman, gen de fwa nou menm tou nou te esperimante sa. Pa bliye, Bondye retire moun nan pousyè, l mete yo anlè. Gen yon moman nou pa t ka manje l tou paske nou pa t leve nan yon fanmi wayal, nou pa t fòme nan yon fanmi ki rich, nou leve nan yon fanmi ki pov. Men kounye a nou konprann kote nou soti a jodi a tou. E lè yon moun soufri, l ka konnen soufrans lòt moun. Paske nou te soufri tou, jodi a nou ka konnen e moun k ap soufri pou nou vizite yo. Se nan santiman sa e nou fè gran fèt, grann fèt sa pou timoun yo. Se pa pou timoun sèlman non mesye. Ou konprann mwen, men se pou tout moun, tout kalite moun. Nòmalman chak ane Manje tou rete. Manje tou rete, paske gen tout bagay, gen soup, gen tout kalite manje, se yon bifè li ye, e manje tou rete, se lè yo pa kapab ankò. Men manje a pa pou timoun sèlman, pou tout moun. Nou konte touche anpil moun, se legliz la ki sipòte l. Nòmalman, nou sipòte l avèk des amis de l'église et des fils qui sont à l'extérieur. Gen fanmi, gen timoun ki te moun legliz la. E pandan yo Ozetazini, yo Kanada, yo voye patisipasyon pa yo paske yo konnen se yon bòn tè, lè yo plante, Bondye ap beni yo. Lè ou preche pa legzanp, gen bagay lè w fè ou montre moun nan amou, car Jésus est amour, Dieu est amour. Bon, swè pou ane 2022 a, mwen swete pou peyi a e pou moun yo vini avèk yo, pou yo, tout bòn yo te deplase, pou yo replase yo, pou nou pa kraze tradisyon yo, paske gen bòn tradisyon, e pou nou kapab kontinye avèk pataj la, e pou nou kapab preche levanjil avèk aksyon. Se swè m pou ane sa. Tabènak du Rocher, nou toujou, chak 25 desanm nou toujou la nan plas Klèsin nan pou nou bay tout timoun nan lari yo manje. E m santi m kontan, m fyè de sa paske bagay sa se yon bèl bagay li ye lè nou tout reyini ansanm pou nou manje ansanm, sa fè m plezi. Bon, ane sa m wè bagay la pi grandyoz, gen plis moun, plis manje. Chak ane, manje ap double, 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 double. Donk kè ou kontan? Kè m kontan, kè m kontan, nou tout kè nou kontan. Bon, jodi a, mwen menm mwen se yon frè nan legliz la ki fè pati gwoup dòm. Jodi a vrèman se yon gwo posiblite li ye pou moun yo e se yon gwo privilèj kote pastè nou avèk fidèl yo te pran yon inisyativ chak ane pou nou vin bay pèp la manje paske nou konnen se yon moman ki vrèman difisil. Jodi a la se yon gwo bagay li ye pou n ap pataje avèk moun ki pa genyen, nou kontribye epi pou n kapab fè sa. E mwen dakò pou m sipòte l kòm toujou e nou toujou prè pou n sipòte pè espirityèl nou kèlkeswa desizyon l ap pran osen legliz la sou plas Eklèsin chak ane nou toujou fè sa e se yon inisyativ n ap toujou kenbe. Nou santi nou trè byen, nou santi nou nan po n avèk souri ke n genyen an, avèk tout jwa ke nou vin pataje ti moman sa avèk jèn yo, avèk timoun ki nan lari yo. Men jodi an la, kòm nou toujou fè l chak ane, nou vin pataje ti moman sa avèk timoun yo, vin fè konsiltasyon pou yo, vin pote rad pou yo, vin manje avèk yo, paske nou konnen ke lè w pral pran yon fen ane konsa, ou dwe fè l an pè, ou dwe pataje tout sa ke w genyen, paske se yon moman de jwa, timoun yo bezwen sa. Bon, mwen a kè poze, m di Bondye mèsi, li ban mwen pou m manje, Bondye beni ni, e mete nan men ni, ak pitit li, Bondye ba li manje. M di Bondye mèsi anpil. E chak ane, li ban mwen pou m manje. M di Bondye mèsi anpil e Bondye beni, Bondye beni ni. Vrèman, mwen beni non Bondye paske l fè nou, malgre jan peyi sa ye la, tout moun ap plenyen peyi pa bon men nou menm ki lan Bondye, nou menm ki lan Tabènak du Rocher, Bondye fè nou gras. E gras Bondye fè nou, nou pa kenbe l pou kont nou, nou vin pataje gras sa, jwa sa avèk pèp Klèsin, timoun yo ki lan lari an yo, nou vin pote non sèlman sante mantal, sante fizik pou yo, n ap pwofite tou pou nou ba yo sante espirityèl tou, ki trè enpòtan. E si jodi an nou kapab, nan yon sit, nan, sou plas sa a, ap fè gwo wonmble sa a, se paske Bondye fè nou gras. E nou konnen premye medsen an, li rele Jezi de Nazarèt, nou menm, nou la kòm medsen, se ede nou vin ede, men nou konnen Bondye nan syèl la, li menm l ap kontinye, l ap geri e l ap trete nanm, l ap trete kò. Bon, avan tou, m ap salye tout sipè branche, e tout zanmi laprès yo, m ap salye yo. Bon, mwen menm, mwen se yon manm nan legliz Tabènak di Woche. Donk, mwen se medsen nan legliz Tabènak di Woche. Se pa sèlman, aktivite sa, l pa sèlman nou fè l nan epòk Nwèl, men nou toujou avèk timoun yo toulèjou. Ok, nou toujou avè yo toulèjou e pou nou kapab pote sipò yo, sipò nou ba yo. Non sèlman nou konsilte yo, nou konsilte yo e nou manje ansanm avèk yo tou e nou ba yo tout sipò ki ta, ki te kapab genyen, nou ba yo e sipò psikolojik e medikal. E answit e nou ba yo lapawòl tou. Gen timoun ki vin avèk paran yo la, gen ki pa gen paran, gen se timoun lari yo ye, donk yo sanzespwa, yo lage, yo pa gen pèsòn, yo pa gen manman yo. E timoun sa yo, si nou ta di depi kilè yo sot lopital, bon, se pa timoun ki konn antre lopital, men chak fwa ke nou fè sa pou yo, yo santi yo kontan anpil. Bon, pou sezon sa a, nou kapab di se gon fyèv, gon epidemi fyèv e avèk grip. ki deyò a, se plis sa nou jwenn lakay timoun yo. Non, nou pa ka di yo pa enfekte de lòt maladi paske nou pa vrèman fè tès pou yo paske milye a li pa pwopis pou yo, konprann? Milye a pa pwopis pou nou ka fè de tès pou yo, de tès de depistaj, swa VIH oubyen kovid 19. Donk nou sèlman fè yon konsiltasyon jeneral pou yo. Mwen vrèman kontan pou ke nou patisipe. Chak ane se konsa e Tabènak du Rocher toujou fè l. Nòmalman mete anbyans sa. Nou konnen sitiyasyon peyi a, li te vrèman difisil men ane a m etone, m sezi, m wè ke fanmi sa yo koumen leve kanpe. Pastè Damas, madan pastè Damas avèk pastè madanm ni. Bon, n ap fè travay la paske ou konnen gen anpil fatig, anpil bagay men kanmenm nou te leve fòk nou met make moman sa avèk timoun yo, avèk Tabènak du Rocher. Dakò, mèsi anpil.